Après une journée de pause, hier mercredi, les Grenadiers sont de retour sur le terrain. Question de préparer ou bien d'entamer la dernière ligne droite de la préparation pour la Gold Cup 2019 qu'ils vont débuter face à l'équipe des Bermudes le dimanche 16 juin 2019 au stade national de San José, la capitale du Costa Rica. Voilà, et je salue mon condisciple Farès Narcisse qui est branché, Paul Edmond Aristide aussi. Voilà, de nouveaux habits pour les Grenadiers, le staff technique. Et, vous voyez, et Jean-Claude Josaphat qui arrive, et il me passe mon képi. Et puis, monsieur Grosbois avec ses ballons. Et puis, Jacques Jérôme, capitaine, et Maté. Gardien. Et puis, il y a les joueurs. Docteur Benèche. Voilà. Ça va démarrer dans un instant. Et le secrétaire général de la fédération, Mackenley, kilè w ap vin jwe pou seleksyon, papa? Hein? Voilà, les joueurs sont en train d'être massés par l'un des kinés, Karl Max Bernardin, et sous le regard attentif du médecin, et docteur Martial et Benèche. Voilà. De nouveaux habits pour les joueurs. Hein? Steven Saba, Michael, Michael Cantave. Gade kepi Johnny papa, bèl kepi tou nèf. Li fè m pran tout sispenn la avan l ban mwen. Li te pote l pou mwen, li pa t ko ban mwen ni. Hein? Kisa w pot pou mwen ankò la? Hein? Mesye sa pa janm separe non yonn lòt. Hein? Clairvaux. E wè. E pa janm separe non, Clairvaux e Bissainthe. Là, en ce moment, on est en train de ramener les matériels et comme des mannequins pour les coups francs. Bon. Ah ouais? Ah? Sa w te konprann? Sa w te konprann? Ke m pa konn fè yon chout menm? DTN. Stéphane Coelho. Apa m pa wè w, papa. Pa di m ke w pa avèk non, Coelho. Hein? M espere se ou k ap avèk gwoup Ayiti a ane sa. Reponn mwen non, papa. Ah, ma fille, Terline, ki branche an Argentine, Roro, Senmak Ayiti. Bon, seleksyon an twouve li nan kan dantrenman. Se la depi yo vini, depi nou rantre nan Costa Rica, e la nou antrene. Se sa m ta di katriyèm aktivite, de seyans dantrenman ki te fèt avan pou la preparasyon di match e fas a lekip de Guyana. Se sou tèren sa a, nan espas sa a menm ke n te bat Guyana 3 gòl a 1. E nou te pran yon poz yè. La poz te koupe nèt avèk foutbòl. E pi okazyon pou responsab yo te pase a la dwàn e dedwane e dènye materyèl yo, materyèl nèf ou wè la. E, hein, gade, ou ta wè kepi m nan. E yo ban m kepi m, yo di pou m retire sa k nan tèt mwen an. E ki te gon, m te gon polo nan tèt mwen, yo di m retire l paske m gen kepi sa eta m kounye a, papa. Gen kepi sa eta mwen. Kepi sa eta m nan tèt mwen, m ap fè nou wè l. Nou wè li? Èske m bwòdè avè l? Kadi Toussaint. Ah, nèg ap pase la, nèg ap flanbe lameri. Hein? Se pa posib, nou pa ka fè vil la sa, mezanmi. Lokal lameri, ki gen yon syèk ane sa, Mezanmi, m tande nèg ap met dife, fè tout manifestasyon, pa boule sa n genyen yo, mezanmi. Polo di pou m kite kepi pa l pou li. M ap mande Johnny pou ou. Mon fils Salomon Exius, du Canada étant, de Montréal étant, merci pour l'écoute. Kouz! Ah, m ap debake New Jersey sou ou. Landy Dignité, m pale w wi. M pa manje yon ti manje ayisyen lontan. M pa manje yon ti manje ayisyen lontan. Ado bagay la se manje pou pa mouri. Nou kòmanse abitye tou. Nou bay vag. Wi, mwen konnen sa, mwen konnen sa Salomon, ou an dirèk. Mwen konnen. Ok kouz, w ap tann mwen. Yon ti manje ayisyen. Yon kwizin ayisyèn, ou konprann sa m di a? Vwala. Mesye k ap fè mouvman. M pral nan lòt gwoup la la. M konnen w an dirèk, Salomon. M konnen w an dirèk. Tu salues ta femme et les enfants. Gade staff. Mais Duckens Nazon, le chouchou du public haïtien. Il est aimé de tous. Il est aimé de tous, ce Nazon, le duc, hein? Le duc de la sélection. On a notre duc. Là, docteur Martial Benèche, qui s'occupe un petit peu de... T'es en direct là? T'es en direct, tu sais? Andrew, anfòm. Brian Alceus, N'Golo Kanté, tout nèg gen, tout ekip gen Kanté pa yo, sa se notre Kanté. Derrick Etienne. Ben lui, se James Geffrard. Le bizouté. Duckens Nicolas, kijan vil la ye? Yo di m vil la lòk. Men, m pa dakò avèk kesyon boule lameri a, mwen menm m pa. Bon, fè revandikasyon nou pase, men. Pa, Natacha Camille, merci pour l'écoute. Marie Claude, kijan mesye Henry ye? W ap voye foto? Voilà. Nou gen 4 mesye sa yo la, se lui, se Derrick Etienne, Zachary Rivo, Pierrot Frandy qui a marqué contre le Chili et Michael Cantave. Michael Gabriel Cantave, l'ange Gabriel. Hein? Nous avons notre ange. Ange Gabriel. Ça va démarrer dans un instant. Et cette séance, e coach la te di li, se pou peaufiner les automatismes. E Andrew, Andrew, anfòm, anfòm, anfòm. Ah! James Geffrard. Est-ce que finalement il t'a payé? Donald, il t'a donné de l'argent? C'est pas encore fait? N'oublie pas mon pourcentage. C'est ce qu'on appelle taureau. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bon, m prale wi la. M prale, j'ai des photos à prendre. M ap ba nou wè kijan ti anbyans sa ye la. Nan repriz aktivite yo aprè yon jounen de poz ke seleksyon an te konnen yè mèkredi a. Aprè yo fin fè 17 jou ap fè aktivite. E yo te pran poz la yè. E pi bon, e la, yo pral travay kout pye arete. Deja wè mannken ke yo pral mete an plas yo la, gentan pwouve nou sa. Travay kout pye arete, de, a, mesye sa ap pase mizè nan mitan an la. M pa ta renmen nan plas yo. Bon.